Hello tout cheri m yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Bonjou, sa pral depan nan ki lè w ap gade videyo sa. E bonswa tou, sa pral depan nan ki zòn ou ye a. Nou konnen ke mwen gen lontan ke mwen pa pase sou chanèl lan pou mwen prezante mwen fè yon ti pale ansanm avèk nou. So, jodi a mwen pa vle rete endiferan. M di ban m fè yon ti vlog pou nou, pou m kapab montre nou kèk detay. Kisa l ye? Nou konnen, mwen jwe nan feyton Anabelle la Grande Fè ki se la meurtrière la. Donk, m swete ou menm ki poko gade feyton sa, al gade l paske se yon trè bèl feyton. E mwen gen zanmi m nan ki se Loveniz ki jwe tou nan la meurtrière la. Donk, jodi an se fèt li. Mwen vin ba l love la, mwen vin fè jounen ansanm avèk li, mwen vin ede l fete. Donk, aktyèlman la, nou kapab wè ke kabann li gaye, donk chanm nan se mwen menm ki pral chanje dra, chanje rido, tou sa. M espere nou rete ansanm avèk mwen pou nou kapab swiv tout ti bagay nèt ki va genyen pou fèt. So, m panse vlog la, l ap vlog 1, ap gen vlog 2, ap gen part 1, part 2, part 3. M pa konnen, a kontinye. Antouka, n ap enjoy, rete swiv. Donk, ann al ranje chanm nan ansanm avè m timoun. M mete kamera yon kote. Pa kamera nan telefòn nan yon kote. La, ok. Nou wè m. Donk, timoun, m pral devise. M pral devise. Ok. Ban m fin ranje chanm nan, lè m fin ranje chanm nan, nou kapab wè kounye a kòman tout bagay gaye la. Wè li, sa se kabann nan, tout bagay gaye. Sa e pil Johnny ki sou kabann nan. Sa e kwafez lan tou, mwen prale ranje. Mete li up to date. Epi, donk, rete branche. E tout sa m va gen pou mwen fè diran fèt la. Ann nou rete enjoy tout bagay ansanm avèk mwen. E pa bliye, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, m swete se videyo sa ki pral fè w abòne. E pataje li, voye yon zanmi w, yon fanmi w pou kapab vini grandi e fè pati de Team Julie Yet. Ok guys, pa bliye ke mwen gen yon lanmou Julie pou nou. Rete branche paske m ap ba nou part 1, m ap ba nou part 2, m ap ba nou part 3 jiska 4, 5, a kontinye. Ok guys, m renmen nou anpil. Donk, mes amours, mes chéris, mes babies, mwen fini ranje chanm nan. M sot chanje rido, chanje dra, chanje tout bagay. Donk, chanm nan fin ranje kounya. Epi sa yo se bagay pou bagay dekorasyon. Bagay pou nou dekore. Sa yo se pou devan, sa yo pa pou chanm. So, chak de tanzantan m ap ba nou yon ti bagay, m t ap lave douch tou, tout bagay. Guys, so. Ok, donk. E wi. Ok. Rete branche pou plis bagay k ap vini. So, rete branche mes amours pou tout sa k ap fèt yo. Ok, so m swete nou te enjoy. M swete nou kòmanse enjoy premye vlog la. Ok. Donk, mes amours, se la mwen chwazi pou mwen mete fen ansanm avèk ti videyo sa, ti vlog sa. Ret branche pou next bagay yo k ap vini. Ciao. E pa bliye si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne, bay videyo sa yon like, kite yon kòmantè, di m kisa ou te panse, èske ou te enjoy ti vlog la. Epi n ap rewè soon. Agogo Records. La fille différente. Linsky Production. Bò kote mwen, nouvo.